Hey baby. Hey mama. Èske w panse si yon fanm gen mennaj li, epi chak lè yo nan diskisyon, fi a toujou al rele zanmi gason l pou l fè konnen? Bon, premyeman, zanmi gason an gentan pa gen plas li. Paske, mwen pèsonèlman, si m nan relasyon avèk yon fi, zanmi avèk yon gason pa nesesè paske gason pa zanmi fi vre. I mean, I'm a man and I know gason pa nan zanmi fi jan fi panse gason ka zanmi yo a. Menm si kòmansman, entansyon an ta kòmanse an zanmi, but m garanti w sa ap fini trè mal. Chak sa ki gen nan relasyon an pral rele yon nèg ou di sa, se avantaj ou ba nèg la sou ou, kijan pou l atake w. Chak sa w al kote moun ou rele zanmi gason an esplike l de seri de bagay, se feblès relasyon an ou ba nèg la. Pou l konn ki bò pou l atake w. Donk, sa vrèman pa bon pou relasyon an, si ke tout bagay. Non sèlman, e pa sèlman pou zanmi gason al esplike, menm pou zanmi fi tou. E ke nou menm imen, donk depi gen yon vid, donk moun ki konble vid la ou pral lage plis tan ba li, donk nèg sa pral kòmanse ap rele w nan telefòn, vire tounen, ou pral santi, ou konn sa, ou pral santi toudenkou nèg sa se, e nèg sa konprann ou, e nèg sa ki konn sa w bezwen, e nèg sa ka ba w sa w bezwen, pa kont, e paske li ka ba w sa w bezwen, e paske jan w pale avè l, li di ok, si w gen feblès sa, donk li pral atake w nan feblès sa. Donk lè ke ou menm ou tonbe nan pyèj nèg sa, ou pa menm okouran menm. Donk li pi enpòtan e li pi an sante tou pou relasyon an lè ke gon bagay, nou jis met tèt nou ansanm, whatever diskisyon nou ta genyen an, nou met tèt nou ansanm, nou kominike, e ke nou fini pou nou jwenn yon aranjman nan relasyon an. Menm si aranjman ta fini pa kite pou nou kite, donk, we do it, just pou nou fè, pou nou, pou byen relasyon oubyen pou byen nou chak. Donk, si sa pa ka mache, nou just antann nou, nou kite. But, si ke ou konnen se yon relasyon w ap fè, entegre yon zanmi, kèlkeswa fi oubyen gason, nenpòt sa k pase pou ap fè rapò ba yon de seri de moun k ap vin konnen feblès nan relasyon an, vrèman, vrèman pa bon pou relasyon an. Yeah, yeah. E m dakò ansanm avèk sa w di an wi, baby. Sitou nou menm gason, I mean, ou menm gason. Se hunter nou ye nou menm. Yeah, exactly. Se hunt. Gason se hunt, yo hunt. Kounye a la ou gentan, se chasseur, pa vre? Chasseur. Se kòmsi ou tou bay moun nan, ou tou bay moun nan pwen fèb lan. Yeah. Ou se atake m la. Yeah. E ke ou menm ou pa, la majorite fwa, fanm yo pa renmen rann kont de sa menm. That's the thing. Nèg la li menm sa l t ap tann lan, e feblès sa l t ap tann pou l te atake. Yeah. But, yon nèg ka fè 2 zan nan bòks ou la, pa janm di w anyen, donk l ap tann yon feblès. Just pou l atake yon moman ou vini di l yon bagay. So yeah, just you guys, I mean, you girls gotta be careful with that, 'cause nou konn kraze relasyon nou san ke nou menm nou pa janm rann kont menm, oubyen nou kraze relasyon nou pou ke, pou sa nou panse nou jwenn nan lòt moun nan. Pa kont, nèg la jis montre l ka ba w, li ka ofri w sa w bezwen an, pandansetan li pa moun sa vre. Sa m di w la? Yeah, yeah, yeah. Donk, so yeah. Anyways, guys, di m kisa nou panse de sa tou. Èske yon fanm ta sipoze al rakonte bestie l, besto l, lè l nan diskisyon ansanm avèk mennaj li?